Ok. Mwen di bonjou avèk tout pitit 100% boul malatchong yo. Sa va depann de lè w ap gade videyo sa. Ok. N ap wè sa fè kèlke jou depi m pa fè yon ti videyo pote pou nou. Men jodi an, m pran desizyon pou m fè yon bèl videyo pote pou nou, kote ke pral genyen plizyè lo ladan l. Tèlkòm, n ap gade dat jodi, dat yè a ki se 28. Tchaka te ba nou 84 nan sware, epi, bon, m kwè l bay lo maten. Ok, pa t gen lo maten, se bay 84 nan sware. Ok, 84 nan sware. Ok, mwen menm, m te bay 10, men se avèk pwòp tèt mwen, m chwazi 10 lan. Ok, nou p ap tonbe sou videyo a, n ap pran an dat 29 la. N ap pran dat 29 la, ki bay, lè w pran 2 plis pa 29 la, li ba w 41, li ba w 13, li ba w 63, li ba w 46. Nan pati sa, si n t ap chwazi, n t ap sèlman pran 41. Pou le moman, n ap sèlman pran 41 nan moman. Ok? N gade dezyèm pati a, dezyèm pati a, yè m bagay la ladan l, w ap wè la, li bay 84 nan jou dat 28 lan. N ap di ke se 3 plis 9 ba w 2, ba w 12, 3 plis 5, 3 plis 2 ba w 5, e 3 plis 2 ba w 5 ankò, 3 plis 5 ba w 8. La, li ba nou 85 ki te fè lo jodi a. Ok, li ba nou 85 ki te fè lo jodi a. Li ba nou 25 ankò. 25, se yon boul ke n dwe vrèman peze sou li. N ap wè premye boul ki nan fich mwen, se 25. Pou ki rezon? Maten an, li ba nou 05, premye lo. Apremidi an, li ba nou 10, twazyèm lo. Ebyen, nòmalman, demen si Dye vle, li ba nou 25. Obligatwaman. Ok? Li gen obligasyon pou ba nou 25 kòm lo pou demen, demen si Dye vle. Ok? Nou pati nan pati sa ankò. Pati sa la, m te toujou di nou ke chak fwa chak machin chanje, li gen 6 pati, 6 nimewo ki toujou e la, e ki se gen obligasyon pou l bay lo avan 10 jou a. Ann pran egzanp. La, de 10 jiska 20, li gen pou l ban nou 46, 85, 60, 72, 84, 96. N a gade pou wè 46, li bay 46 depi nan premye jou a. Li bay 85 plizyè fwa. Li bay 60. Li poko bay 60 menm. Li poko bay 60. Li bay 72. Li bay 84 jodi an e li bay li avan. Epi nou gen 96 ki se boul li poko bay. La, li gen obligasyon pou l bay 2 boul sa yo pa nan jodi an. Se 60 e 96. Se obligasyon pou l bay 2 lo sa yo pa nan jodi an. Ok? E n ap pran pati sa kounye a pou wè. M pran se 60 nan pati sa. Pou frekan, li ka toujou ba nou 63, li ka ba nou 07. Pou frekan. Men obligatwaman, li gen plis chans pou bay 60, paske demen se dènye jou pou tchèk la chanje. Ok? Demen se dènye jou pou tchèk la chanje. L ap chanje nan dat 30 lan. Ok? N ap gade pou wè la, li ba nou 60. Si n ap chwazi yon boul ankò la, n ap pran se 07 n ap pran. Paske li ba nou 47 avan yè. Ok? Li ka ba nou 07. Men, m pa twò fokis sou li. M plis fokis sou 60. Nou vini pati sa, pati sa, ki se 72. N ap gade nan dat 27 la, li ba nou 72 la, 72 la, e 27 isit. La, sa vle di ke li ta dwe fè lo depi avan yè. Men piske li pa fè lo avan yè, li pa fè lo yè, pou frekan, yo ka ba nou 72 pou frekan. Men pou mwen menm, m pa twò fokis sou li. Ok? M pati nan pati sa, ki se 84 ki ba lo yè, 85 ki ba lo yè, e 51, se yon boul ki trè frekan, paske de, m kwè, nan nenpòt 5 a 6 tchèk, li ba nou 15, 51, men li pa janm fè lo. Ok? W ap wè la, pou li ba nou 51 la, nan dat 28 lan, li ba nou dat 27, li ba nou dat 26, la, gen tout chans pou l fè lo pou l monte jodi an. Menm ki pa monte maten an, li ka monte aswè. Ok? Se kòmsi, se yon boul nou te ka mete kòm rezèv. Rezèv, an kreyòl, ok? Se yon boul nou te ka mete kòm rezèv. Ok? Nou gen 96 la, ke m te di nou, se boul ki gen obligasyon pou fè lo pandan maten an. La, m pran l, m chwazi l la. M di 96. Ok? La, pou mwen menm, si m ap bay 3 sèl grenn boul demen si Dye vle, m ap sèlman bay 25, 60, epi 96. Ok? Si m ap mete yon katriyèm boul, katriyèm boul m ap mete an, se boul a siveye, m ap di se 51, ki se yon boul ki trè frekan. Ok, m ap fè yon ti retounen la ankò. La, m te gen 38, ki se boul ki dwe fè lo depi yè a jodi an, malgre m ba li sou bay, li pa sòti. M gen 39 ankò, ki m ba li plizyè fwa, ta dwe gentan fè lo deja, li pa fè lo. Ok? Menm jan avan yè, m bay 05 nan sware, m bay li nan maten, li pa fè lo, men kanmenm yè maten, yo ba nou 05 premye lo. Ok? Sa pa enteresan. Epi, m ap sèlman di nou, si m ap chèche le 3 demen si Dye vle, le 3 ap an de fwa, an de faz. Ki faz li kapab ye? Li kapab yon tèt 3, li kapab tèt 9. Ou konprann? Nan maten. Loto ka tèt 3 oubyen tèt 9 nan maten. Sa vle di ke si m ap bay loto, m ka toujou di se 325, 360, 396 e 351. M ka di se 325, 925, 960 e 996, 951. Ok? Si n ap fè yon ti maryaj, maryaj la ka se 25 60, 25 96, 25 51, 60 96, 60 51 e 96 51. Ok? M panse kanmenm se la ki nou rete pou videyo an. Nou ap kontinye. M swete tout moun ki poko abòne, abòne. E chak grenn moun k ap gade videyo sa, pataje videyo a, envite zanmi w, like li e abòne. Paske avan 2021, nou gen obligasyon, nou gen obligasyon pou nou genyen 10 000 moun sou paj Facebook lan. Ok? 10 000 moun sou paj Facebook lan. M swete ke mwen, ou menm avè m, si nou mete tèt ansanm, nou ka jere sa, dakò?